Rete, rete, rete. Men ki mòd koze sa Kiko? Yo akize w ke w touye 3 mò avèk 2 kadav. Men kote w jwenn mò avèk kadav sa w touye a Kiko? Nan yon mòg oubyen nan yon simetyè? Mesye lajij, apa e men menm w ap mande? Enben w anvi akize m tou jij la? Se ti mouche sa kote w la, ti avoka bò katedral sa k di m pou m di w sa, m pa konn ki bò m te fè bagay sa, men l bò kote w, mande li, mande li, mande li! Ban m yon ti eksplikasyon non Mèt Sonèl, w pa bezwen ap vire tèt ou lòt bò pou w fè kòmsi w pa wè m non Mèt Sonèl. Di m non, kote w soti a modèl dosye sa? Epi tou antanke avoka ou vini ak yon dosye ou vin defann. Di m nan kisa w vin defann li la menm? Bagay la pral grav. Ok votre honneur, m pral reponn ou selon la lwa. Daprè laktik 28 di code de la pénalité des funèbres des morts, li di konsa jij la, Il faut respecter les droits des morts et des défunts et quiconque tue un mort ou un défunt commet un gros crime abominable contre l'humanité des non-vivants. E kounya la Mèt Sonèl, kisa w ta renmen di pou ka defann kliyan w lan? Byen oke votre honneur. Men sa m ta renmen mande w pou kliyan m nan. M ap mande w pou ba l ti chans lan. Se vre sa l fè an, li kondane pa lalwa de mò, men se pa t fin fòt li. Li te aji pa omosyon. Sa w di m la a? Se sa k fè l fè sa wi. Donk, ba l chans lan. Epi tou, lòt bagay ankò m ta renmen fè w konprann, sè ke mò yo te deja mouri. Kadav yo te deja an dekonpozisyon. Ba l chans lan, libere l pou mwen. Bon Mèt Sonèl apa w ap mande pou m libere l? Ant mwen menm avè w, kiyès ki kondane misye? Ou pran nèg lan, ou met on chay ke l pa fè sou tèt li, pa vre? Kounya la w ap mande m pou m libere l. Ou anvi mare pye m? Mèt Sonèl, ban m poze w on ti kesyon. Èske w gon pyès sou ou k ka pwouve m ke w se on avoka vre? Ann avan Mèt Sonèl, prezante m pyès ou ki idantifye w tankou yon avoka. Yes, bèl kesyon jij la. Ou poze misye yon bèl kesyon. Trè bòn. Trè byèn. Felisitasyon. Akize Kiko silans! Yo te ba w lapawòl, silans! Wi. Apa w ap di m silans Mèt Sonèl e ou menm ki jij la? Bouch mwen pa nan bèk mwen ankò? Talè wa kòmanse di jij la silans tou. On sèlman mesye le jij men Kiko ap pètibe m. Li pa vle m pale non. Li pa vle m defann mwen non. Li pa vle m reponn ou. M ap mande yon ti pèmisyon, m pral mete misye nan prizon an kote m te jwenn li an. M a tounen vin montre w pyès mwen tande. Men talè, kòman misye fè te gentan nan prizon? Misye pral kraze peyi a. Paske l s on asasen, li te touye mò. An sèlman mèt Sonèl te kole bouch ou bò fès mwen tande. Si m te konn touye mò e ou menm m t ap touye an premye wi. Gade yon pawòl mesye. Ebyen, ou menm Kiko, ban m rezon ki fè w te fèmen nan prizon an. Ban m rezon an. Paske m wè swadizan, ou vin la ak yon avoka swadizan k pou ta defann ou, m wè avoka plis vle akize w ke l defann ou. Ann avan Kiko, eksplike m ki rezon k fè w te fèmen nan prizon. Bon finalman mwen m konprann bagay sa nan tchou. Genlè yo bliye m dan. Se pa pou dat Kiko ale man. Ti avoka zèlpis la te di l ap tounen pou l vin dèyè m tchou. Yo pa janm vini non man. Men m ret la pou kò m ap kanni tchou. Yeah man. Men lè m ap gade byen man. Genlè priyè Kiko a k reyalize tchou. Misye te gon priyè l fè vre wi man. Bay Letènèl menm nan mò w tap priye man. Genlè e mouche a k te zanj lan vre tchou. Men m pat kwè nan bagay konsa non man. Genlè m pral imite priyè Kiko a man paske m pap ka kontinye ret ap kanni la non duh. Letènèl menm nan mò w. M ap mande padon paske m te mande mal pou ènmi m. Tanpri, piga w kase kat zago kòmandan ankò. Ou pa bezwen pete fyèl Jina ankò. W ap ban m jistis la yon lòt fason. Menm jan w voye zanj pa Kiko a, voye zanj pa m nan tou. Fè zanj pa m nan vini, e lè l vini pou m wè s on zanj, pou m pa pase l nan betiz. Fè l vini tankou zanj m konn wè nan fim yo, sa ki tou de blan, ki gen gwo zèl, ki gen gwo limyè k ap briye pou vin mete m deyò. Paske m anvi wè libète, libète, libète! Yeah man! Ok jij la, men rezon k fè m te fèmen nan prizon. Se pa anyen mwen fè, men kòman bagay la ye. Tout bagay la kòmanse avèk yon tonton m ki rele Djedje. Misye ansent pitit fi moun yo, kounye a la, tifi an t al pote plent pou li jiskaske yo rive arete l, fèmen l nan prizon san l pa pase devan jij, san l. Ey, fè atansyon tande Kiko, fè atansyon! Piko vin pale de dosye Djedje an la paske dosye sa deja nan men m, se mwen k ap jere dosye sa. Ou pap vin pran djòb mwen nan men m tande Kiko! Retire afè mesye Djedje a nan bouch ou, se mwen k sou dosye a e mwen k ap jere l. M pa t konnen w te avoka tou. Akize w ye, rete nan limit akize w epi reponn kesyon yo poze w lan, pa vin pale de Djedje. Bon mèt Sonèl kiyès ki te ba w lapawòl? M te ba w lapawòl? M ap tande Kiko byen pwòp ou koupe pawòl la nan wout. Ou mèt kontinye pale Kiko, m ap tande w. Ok jij lan, pa gen pwoblèm. Men sèlman si misye kontinye ap anpeche m pale jij la, tepe bèk li. Oubyen voye misye al pwòpte twalèt la paske e sa l konn voye elèv li yo al fè lè w tande y ap fè l pale, y ap fè l fache. Misye se yon pwofesè lafen di mond li ye wi. Wè nan afè lekòl wa veye w a misye tande. Misye se yon pwofesè fen de tan ke l ye wi. Votre honneur sa majesté, obseksyon, obseksyon. Deba chimwè l ap rakonte la jij la, e sa w te mande l? Non, e pa sa m te mande l non. Kiko, m ap repoze w kesyon an yon dezyèm fwa. Ban m egzakteman rezon k fè w te rive fèmen anndan prizon an. A monchè jij la, e pa kesyon sa pou poze l monchè. Kesyon pou poze l se pou mande l a ki zam li te touye mò yo avèk tout kadav yo. Oke? Ki bagay? Ansèman mèt Sonèl, wè si w pale la ankò m ap fè w, m ap fè w sòti deyò. M ap mete w deyò nan seyans lan. Ou mèt kontinye wi Kiko, tu as la parole. Pawòl serye jij la misye kòmanse vrèman nève m la wi ou menm si w pa sou fè aksyon mwen menm m gentan santi m anvi rache mikwo sa k devan m nan la pou m al kraze l nan zo tèt misye wi. M poko wè kijan yon granmoun sanwont kijan yon granmoun degoutan konsa non mesye euhh. Wi jij la m ap kontinye. E kounya la lè tonton m fin fèmen nan prizon an lavèy ke lekòl pral fèmen se te avan dènye jou lekòl lè ke mwen al lekòl m vin lakay mwen lè yo lage m wè jenn fi sa ki di ke tonton m ansent li an li pran kay la an otaj. E sa k pase m pa menm ka antre nan kay li di m mete m deyò. Kounya la m oblije ale nan prizon pou m al wè tonton m pou m al esplike l sa k pase a pou m wè kisa m te ka fè. Enbyen, nan konsa nan konsa, pandan ke m al wè tonton m m pa gen kote pou m dòmi. Kounya imajine kisa m fè. Kiko eseye rezime istwa lan pou mwen silvouplè paske m gen lòt bagay pou m al fè pou nou kapab fè pi vit tande Kiko. Rezime pou mwen. Oh jij la, an kòman pou m prezime a, sa vle di son prezime bandi m ye? A bon di m prezime, an kòman prezime a, m pa fè anyen non, bon m poko menm fin rakonte w sa k pase a. M di, eh! Ebyen Kiko, reziye w! Bon se avoka w m ye, ou wè e ou m vin defann monchè, reziye w! E bandi w ye wi depi w wè w lage nan touye mò. Men rete Kiko, sa w ap di konsa, mwen menm ki te di w prezime an, m di w rezime istwa lan pou mwen. Sa vle di sa w t ap di an, olye w itilize yon pil pawòl pou fè bagay lan byen long, redui l, di l an mwens pawòl jis pou m ka konprann sa k pase a egzakteman. An avan Kiko, rezime pou di m Kisa k fè w t antre anndan prizon an? Ok jij la. Kounya la lè m fin rive anndan m jwenn avè yon ti kòmandan tèt chat ki rele Babounèl. Babounèl sa se papa yon ti nèg ki rele Popo tèt glasi. Popo tèt glasi sa gen menm vwa ansanm avè l. Men ti nèg sa lè l ap pale, fò ta di s on akòdeyon k mal akòde. Misye gen foli atis. Misye di s on joli poupe gason. Misye toujou gen foli chante ti chansonèt. Se sa k fè m rele l Popoz. Ebyen papa l sa ki se kòmandan Babounèl, e li menm ki te arete tonton m nan ki fèmen l nan prizon. Kounye a la lè m fin kontre a misye, m bat men m wè si se te misye. Kounye a m di l ke m vin wè tonton m. Kounye a la lè m resi rive m wè tonton m, m pa t menm rekonèt si se tonton m paske l kenbe zo tèt misye l grate l, li grate l, li grate l, menm po tèt li l grate. Mann si e bega l ta pral fè avè l. Kounye a la lè misye resi di m li se tonton m, kounye a la m di l men kisa ki pase a. Kounye a. Kòmsi Kiko se sa w rele rezime yon istwa? Se sa w rele rezime yon istwa Kiko? W ap rakonte m tout ti detay papa entèl, entèl, entèl konn chante. E sa k rele rezime yon istwa Kiko? A, piga w vin kòmanse fè m fache la non Kiko. Ok jij la ban m fè istwa pi kout. M te nan prizon, m moute machin, mwen vin la, kounye a m devan jij. Non Kiko rezime sa twò kout. Li twò kout. Fon ti detire l tou piti, jis pou m ka wè rezon k fè w t antre anndan prizon an. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Wi. Men ban m di w yon ti bagay jij la, ou konnen w vrèman kòmanse nève m. Kòmanse nève m wi avèk bagay ti rezime, ti istwa twò long, ti istwa kout, ti istwa detire. Ou kòmanse nève m man. Think about your life!